Bonjou tout fanatik Mizèm. Bon, nou rive nan epizòd 6 la, nou pa kontinye l. M konnen ke n ap ret tann epizòd 7 la, men ou konnen pwoblèm kowona a fè nou oblije fè w kanpe l. Paske nou gen, epi tou nou gen nan aktè nou yo ki pa prezan, yo an Ayiti, ou konnen pwoblèm nan. Sa fè nou oblije di nou sa nou menm fanatik yo, pou nou espere l pou lòt mwa k ap vini an. E m kwè ke Bondye ap beni nou. Ou konprann? Sa vle di ke gen rès bagay pou nou di toujou. N ap di l avèk, misye ap di nou. Pale, pale. Fanatik mwen yo, sèlman mwen sa m ap di nou. Ankouraje m pou nou pataje, like videyo a. Epi nou vin nan yon nouvo videyo pou nou la. Nou pral gade l la lòt semèn nan la. N ap lage l la epi ankouraje nou. M renmen nou anpil. Konsa tou nou renmen m tou. Epizòd mizè m nan nou pa tèmine l non. Nou fè yon kanpe, gen anpil nan aktè yo pa la. Yo desann y al wè fanmi yo. Konnen vye maladi sa ap bay pwoblèm. Se sa fè nou fè yon kanpe l. Lòt semèn oubyen lòt mwa k ap vini, n ap kontinye avèk epizòd mizè m nan. M renmen nou anpil, kenbe la pa lage. Toujou abòne m epi pataje videyo. Baww! Pale non ou menm! Di! Hey, sa gen zanmi m yo, kòman nou ye, kòman sa ye pou nou? Bon, m swete nou abòne chanèl la, paske nou la, n ap kontinye ak Bondye. Ok. Bonjou entènèt, kòman nou ye, kòman nou ye, m espere nou anfòm, tout bagay trè byen pou nou. Gras a Dye m panse n ap swiv, se pa fòt nou si w wè nou bay epizòd mizè a, nou wè nou rive sou 6 lan fè yon ti kanpe, jis se pa pou di nou kanpe l e fini l fini non, men se jis nou gen majorite nan moun yo ki pa prezan ansanm avèk nou, nou pa ka kontinye l. So, m panse nan lòt mwa k ap vini yo, n ap jwenn epizòd mizè a. Menm m swete nou abòne avèk chanèl la e pataje l, epi bay like la tout kote. M renmen nou e nou renmen m tou. Nou p ap sispann renmen m, m p ap sispann renmen nou. One love pou nou. Tchaw tchaw, n ap jwenn yon lòt epizòd k ap vini fresh pou nou ankò. Bye bye. Ok, aktyèlman la a, n ap travay pou yon dezyèm epizòd ki rele, ki rele Pasyans. Pasyans. Ok, Pasyans, ok. N ap travay pou yon nouvo, nou nan pwojè sa ki rele Pasyans, n ap travay pou sa. Ou konprann? Sa vle di m espere nou ret tann li. M kwè ke demen si Dye ve, oubyen jodi a menm nou ka jwenn li. Se nan tounaj la nou ye la aktyèlman. Ok? Tchaw! Ale sou chanèl la epi tape vèt yo. Pa bliye abòne chanèl la, like videyo a, pataje l. Respè a. Pou nou ka rive kote nou dwe rive a. Konsa tou pou nou travay plis, pou nou ankouraje. Baw, m renmen nou, nou renmen m tou. Yon lòt fwa ankò.